la. Silvouplè. Se Scoop FM oubyen Kanal Info? Byen kontan kesyon sa ke jounalis Scoop FM nan poze la. Direktè kabinè TPTC a di devan repiblik la kilè wout Pòtoprens la ap fèt paske nou konnen ke mache a li fèt depi lontan. Mèsi. Bonsoir tout le monde. Président, c'est un honneur pour moi. Wout SOS la, le contrat est signé avec l'entreprise Coamco SA. Men kontra a fin siyen, men antrepriz la genyen des dispositions à prendre. C'est la mobilisation. Donc l'entreprise est en train d'être mobilisée. Ki di mobilizasyon, se chèche kote l pral fè kanpman l, materyo, materyèl, donk se sa l ap fè. Donk, travo yo pral d'ordinaire, les entreprises haïtiennes étrangères ont 3 mois pour la mobilisation. Donk nou espere nou sòm o mwa de me, disi mwa de, avan le 3, avan petèt fen mwa de jen. Donk, premye, kòman m di, kout tiwèl la ap fèt pou demare pwojè SOS la avèk finansman de la Banque mondiale. Sa a nou garanti sa. Prezidan, wout w ap kòmanse. Mèsi. Gon dezyèm kesyon ke jounalis la te poze sou Litoral la, se Airport Aristide. Airport pou rive o Kap Ayisyen, se sa? Wi. Jere mikwo a pou mwen, silvouplè. Pour l'aéroport du Cap-Haïtien. Wout, wout, wout. Litoral la, litoral la, litoral la, litoral la. Wout litoral la. Wi, wout litoral la. Ya, m konnen l trè byen, paske m te vini, lè sa m potko gwo chèf sa yo, lè sa m te enjenyè, m te vini avèk lè Taywanè yo t ap eklate pon an, m te la, se bon, se yon pwojè ke m konnen inisyalman trè trè byen. Donk, pou travay sa yo, yo te kòmanse deja, men y ap kontinye toujou. Ki pwoblèm ki gen, ki nou rankontre, se mache a. Akoz de mache a ki okipe ilegalman zòn nan, donk travo yo enpe ralanti. Men y ap reprann de trè byento paske m kwè se de pwojè ki Mèsi.